Jodi a nou rantre nan kay 4. Kay 4 se kay rasin, se kay fanmi, se kay zansèt nou. Kay 4 lan se kote ou soti fizikman e espirityèlman. Kay 4, se la n ap wè enèji lakay nou, kote sekirite emosyonèl nou ye, fondasyon nou, liy zansèt nou yo. Kay 4 lan se baz lavi w. Nan nivo espirityèl, kay 4 la se yon tanp ki anndan w. Se kote nanm ou al repoze lè tout bagay vin lou. Se sa k fè w ap wè kay 4 lan, li se enèji siy Kansè ki se yon siy dlo, e planèt ki dirije kay 4 lan se lalin nan. Depi gen dlo avèk lalin nan on kote, li reprezante emosyon nou, nouriti, pwoteksyon avèk memwa. Kay 4 lan se mwen santi, se santiman w. Nan kay 4 lan, ou pral wè enèji fason w leve, ki jan de timoun ou ye, ki pral devni ki jan de granmoun w ap ye pi devan. Nan kay 4 lan, li pral ba w enèji fason ou trete tèt ou, fason ou trete lòt moun, si w sansib, si w gen konpasyon pou tèt ou, si w gen konpasyon pou lòt moun. Se fondasyon emosyon w, eritaj ou avèk e li gen pou wè avèk modèl fanmi ou. Sa vle di fason bagay repete nan fanmi ou, nan lineyaj ou. Kay 4 lan konekte dirèkteman avèk zansèt yo, san ou, memwa ou, emosyon ou. E se sa k fè w ap wè nan vodou, enèji an asosye avèk enèji ayizan ki kenbe konesans sakre manman rasin nan. Li konekte tou avèk enèji Gede yo, paske yo pote verite sou lavi avèk lanmò. Anplis, w ap wè kay 4 lan, li genyen enèji lasirèn nan, ki se dlo, emosyon, refleksyon, pwofondè. Li envite w pou w ka plonje san w pa pè. Lòt enèji ki reprezante nan kay 4 lan se enèji manman nou Èzili Dantò, mètrès lavi an, manman ki toujou ap pwoteje pitit li, ap pwoteje fanmi li. Se enèji lanmou, li reprezante rasin fanmi lan, enèji feminen an, enèji matriyak lan ki kreye, ki bay lavi. E se enèji sa ki pote lanmou, ki kenbe fanmi yo solid. W ap wè nan kay 4 lan, w ap wè anpil moun ka genyen enèji kote yo gen difikilte pou geri emosyon yo, yo dekonekte ak rasin yo, gen anpil divizyon nan fanmi. E se nan kay 4 la tou n ap jwenn enèji e konpòtman familyal k ap plede repete jenerasyon an jenerasyon, sa yo rele generational curse oubyen generational trauma. Se sa k fè li enpòtan pou nou balanse enèji kay 4 lan. Fason nou balanse enèji kay 4 la, nou kòmanse avèk tèt nou. Nou balanse emosyon nou. Nou rekonekte avèk zansèt nou yo. Nou chache konprann rasin nou, sitou e enfòmasyon ki nan lineyaj fanmi lan. Li enpòtan pou nou jwenn koneksyon ansanm avèk sa yo. E lè w ap jere emosyon w, se pou jere emosyon ou san w pa jije l. Paske gen de fwa lè n ap pase yon seri de bagay nan vi nou, nou pa sa nou pase yo. Nou fè eksperyans sa nou pase yo, men sa ki pase nou yo, se pa nou menm yo ye. E si nou fè diferans sa yo, gen de fwa nou kapab jere yon seri de emosyon nou genyen akoz de eksperyans lan pi byen. Toujou kreye yon espas lakay nou, oubyen si se deyò nou pwale, kote nou ka jwenn yon tan pou nou gen lapè, paske nou konnen nou gen yon pakèt bagay n ap fè nan lavi an, sitou lè nou rete bò isi Ozetazini, fò w ap travay, fò w ap okipe timoun, fò ou gen madanm, ou gen pitit, fò nou jere tan pou nou ka genyen lapè paske lapè despri pote anpil bèl flè. Lè n ap gade konesans zansèt yo ban nou, yo fè nou konnen ke lè rasin nou fò, nou p ap ka tonbe, n ap bite, men nou p ap tonbe. Toujou konnen ou an sekirite, ke zansèt ou ap mache ansanm avèk ou e ke rasin nou trè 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 fò. Retounen nan ou menm e sonje kiyès ou ye. Ayibobo pou nou tout.